M pa konn si m dwat ou pa. Bonsoir tout moun, jodi a m vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne a chanèl la e mèsi avèk tout ansyen e nouvo abòne m yo. Videyo jodi a se yon ti story time, donk m panse ke jan m te di nou an, se prèske jan de videyo sa yo n ap jwenn sou chanèl la pandan yon sèten peryòd, paske fò m pale avè nou, fò m esplike nou vi m, sa mwen vle esplike nou nan vi m, sa mwen vle pataje avè nou, sa mwen vle nou konnen e sa ki ap fè m santi m byen tou, si toutfwa ke mwen pale l. Videyo jodi a se konsènan desizyon ke nou te pran nan vi nou. Se premye fwa nan vi m rive nan moman kote ke m gen pou m deside sou lavi yon moun. M gen pou m deside sou sò yon moun kote ke m pa swete pèsòn viv bagay sa. Menm pire ènmi m, m pa ta swete nan pozisyon sa kote ke se ou menm ki gen monopòl la, ou menm ki gen kapasite pou w deside sou vi moun sa e ke moun sa pa an eta pou li pran desizyon an pou vi l. Ou menm lè w ap reflechi, w ap gade sa k bon pou ou epi sa ki bon pou moun nan, paske ou dwe ekilibre bagay yo. Nan ka pa m nan, m pa t vrèman, m te ka di mwen ekilibre l, men mwen te atann ke m ap nan soufrans etènèl kote ke yon bagay ki p ap, yon sikatris ki p ap janm geri, yon bagay ki p ap janm pase, si m ap viv 30 an, m ap viv avè l pandan 30 an, si m ap viv 50 an, m ap viv avè l pandan 50 an, si m ap viv 2 zan, 3 zan, m ap viv avè l pandan ti peryòd de tan ke mwen genyen sou tè a. Lè ke mwen te fin akouche, jan m te di nou an, yo pa t kenbe timoun nan nan menm lopital avèk mwen. Yo te transfere l nan yon lòt lopital kote ke pou l al opere, lopital sa la pou li ba l swen, se lopital sa ki responsab konsènan dosye operasyon sa pou timoun. Donk, m te fin akouche, yo mete l sou mwen, mwen wè l, epi yo te mande ke pou Fabrice akonpanye l al siyen papye, bagay sa yo, pou l idantifye ke bebe a e bebe l, li konn bebe a, pou yo mete non li, mete tout bagay sou li. Apre etap sa, donk kote ke nan maten lè m fin leve, apre m fin akouche, m vin gon espwa. Lè m fin leve, m ap plede di Fabrice, èske Laurie wè l nan oksijèn? Èske yo mete aparèy sou li? Li menm li al ap di m ke li oke, li oke. Se pa manti l t ap eseye ban mwen, nan li menm ke li oke, paske l wè yo pa mete oksijèn. L ap respire avèk pwòp li menm pou li tout bagay oke, tandiske timoun nan branche nan 2 gwo machin, e yo pa mete l nan oksijèn paske li respire pou kò l, li pa t bezwen oksijèn pou l te respire, men li te bezwen machin yo pou kenbe l vivan. Machin sa yo te pou l konekte nan lonbrik li, anba pye l, nan men l, bagay sa yo, gon pakèt fil ki pase nan lonbrik li. Nan moman, e pa t pou m te wè, pou m te rale kamera, pou m te filme. Apre sa, nan pita, m akouche nan 5. Nan pita, mwen mande otorizasyon pou m al wè l, epi vrèman, yo transfere m. Yo transfere m, yo mennen m al wè l. Malgre m te koud, m gen doulè, sa pa t enpòtan, se pou m te wè timoun nan, paske m pa t pase anpil tan avè l, apeprè yon 30 segond a 1 èdtan mwen te pase avè l, paske se pou yo te ale touswit avè l nan lòt lopital la pou pa t gen twòp konplikasyon. Oke, lè m rive, mwen wè l, m kenbe l, m fè foto avè l, men m wè aparèy yo. Pou mwen toujou, se kòmsi m potko fè pitit. Se kòmsi se aparèy yo jis met la pou yo kontwole l. Paske m wè li ouvè zye l, m mande si l manje, yo di m non, yo pa ka ba l manje pou kounye a la, paske yo pa konnen a ki lè y ap antre nan sal operasyon avè l, men yo ba li sewòm, sewòm nan ap ede l pou l pa grangou. Ap ede l pou l pa grangou. M di, enben, oke, kounye a apre sa, m di, èske doktè kè a te vin gade, kardyològ la te vin gade l? Yo di m wi, kardyològ la te vin gade l. Donk, kardyològ la ap tann nou pou l pale avè nou. M di, enben, oke. Pou mwen ankò, se yon lòt espwa ankò ke m pral tounen bak nan lopital kote m ye a, kote m fin akouche avèk tout timoun nan nan men m. Kounye a, lè m vin wè kardyològ la di m kont mari m, Fabrice te gen pou l al lakay pou l al repoze l, paske m fè 3 jou a tranche, l fè 3 jou lopital la, pa prèske dòmi. Bagay sa yo ap monte desann tou, ap regle tout bagay, ap travèse nan lopital pa m nan, lopital pa bebe, lopital pa m, lopital pa bebe. Konsa yo fè l fè pakou a. Kounye a, lè m vin wè kardyològ la, kounye a l di m konsa ke n ap gon reyinyon demen si Dye ve. Lè n di n ap gen yon reyinyon demen si Dye ve, m di oke, pa gen pwoblèm. Li di m fò m repoze m, bagay sa yo. M di non. Sa pa enpòtan pou mwen kounye a la bagay sa yo. Moun ap di m m ap dekoud, m ap bagay. Sa yo pa t enpòtan pou mwen. Ou wè yo konn di lè moun akouche fò w pran swen, fò w byen manje. Sa fè m toujou gen yon gaz k ap fè m mal. Yo di m ke se lè m ap fèmen gaz la tou fèmen anndan m. M pa konn si se vre, si e pa vre, men se sa Ayisyen di. Kounye a m rele Fabrice, m fè l konnen ke nan demen si Dye ve n ap gen yon reyinyon. Epi nan demen si Dye ve nou vin gen reyinyon a 10 è. M pa dòmi nan nwit lan. M ap plede kriye paske m retounen nan lopital la san timoun nan. M retounen nan lopital la san timoun nan. M fè yon nwit ankò. M ap plede kriye, m ap plede kriye nan nwit lan, kriye nan nwit lan, pa fouti dòmi. Manman Fabrice te vini, li dòmi avè m nan lopital la, m ap plede kriye, li di m se pou m pa kriye bagay sa yo, m wè l vivan, Fabrice di li pa konekte nan aparèy, tandiske se konnen Fabrice pa konnen si timoun nan ploge nan 2 aparèy ki kenbe l an vi pandan jounen an. Kounye a lè n vin gen reyinyon an, doktè yo wè nou vini, bagay sa yo, yo pale avè nou, yo di nou malerezman ka a pa chanje, kè a pa gen evolisyon, jan yo te wè l anndan se konsa li sòti deyò. M di bon, si pa gen evolisyon, poukisa li pa gen oksijèn bagay sa yo, yo di m non li pa bezwen oksijèn paske se machin yo ki kenbe l vivan. M santi kè m kraze, m pa ret anyen ankò. M di machin nan ki kenbe l vivan, yo di m wi, se machin nan ki kenbe l vivan. Kounye a yo di nou konsa ke menm pwosesis yo te di nou yo se toujou menm bagay. Yo gen pou yo rantre nan sal operasyon avè l la, se pa konfime ke l ap sòti vivan, bagay sa, si l sòti vivan tou 3 mwa l gen pou l fè operasyon, 6 mwa l gen pou l fè operasyon, kòmsi yo reesplike nou menm sa yo te esplike m ke mwen pa t vle kwè pandan m te ansent la, pou mwen timoun t ap sòti nòmal. Kounye a m di èske yo ka mete l nan lis pou m jwenn kè kounye a la? Yo di m non, li kalifye pou operasyon an pou kounye a la, yo poko ka mete l nan lis pou l jwenn kè, e menm ke li ta nan lis pou l jwenn kè, kè a p ap fè l anpil tan paske li bebe toujou, yo ban m, yo di m maksimòm 10 an kè a ap fè l, paske se enplan y ap fè pou li. Kounye a, pale avè nou, pale avè nou, pale avè nou, yo di nou chwa a nan men nou li ye, si n ap kite l ale, oubyen tou si n ap rantre nan tout pwosesis sa avèk li, se pou m al lakay mwen, pou m al pran swen m, pou m reflechi a ki desizyon n ap pran. Nou fè nenpòt 3 a 4 èdtan nan anndan an ap fè reyinyon, tout bagay. Kounye a lè nou vin deside, lè nou vin di nou ke nou prale, m di m pa pral lakay, bagay sa yo, Fabrice di m non, se pou n ale, pou n al reflechi, epi m ale lopi, m pase nan sal kote li te ye a, mwen wè l, epi m pase nan lopital, m ap gade lòt timoun ki plonje nan koma avèk pil aparèy, pil bagay, se la se lòt bò. Epi Fabrice di m sa n ap fè. N ap kriye, nou toulede ap kriye, nou toule twa. Manman Fabrice ap kriye, pèsòn pa ka pran yon desizyon. Apre sa, m reflechi, m di, bon, kisa m bezwen? Mwen bezwen pou m yon manman, se vre. Men, èske mwen pral kondane vi yon timoun pa rapò ak vi pa m? Èske m ap satisfè tèt mwen ki bezwen yon manman, men m ap kondane yon timoun ki ka vini epi k ap ban m repwòch, k ap di m poukisa m pa t kite l ale, poukisa m te kenbe l an vi toujou. Sa se pa an vi l ap rete paske m gen pou m antre lakay mwen avèk 2 gwo aparèy sa yo, chak li opere kòmsi fò m gen enfimyè lakay mwen pandan prèske tout egzistans li. Kounye a m di, m ap dekonekte l. Manman Fabrice sezi, Fabrice sezi, yo di m, èske m si de sa m di a? M di wi, m ap kite bebe a ale. M di mwen te konbat avè l pandan tout tan sa, depi lè doktè te di m li malad, li p ap bon, se pou m retire l, m pral mete l nan yon soufrans. M pa t vle tande. M te jis rete m pwolonje avèk ansent la, m di mwen priye, m fè tout vi m, tout jounen pandan depi lè m dekouvri l malad la, m pa al sou rezo sosyo, m pa sou anyen, m konsakre tout vi m a Bondye, kote ke se volonte Bondye pou m kite l ale, m ap kite l ale. Kounya, moun ap rele, moun ap di konsa, non, pa dekonekte l, bagay sa yo pran chans rantre nan sal operasyon avè l. M di m te fè enpridans lè m te ansent lan, m di Fabrice kisa w vle, se vi nou, se nou menm ki konnen. Nou gen rèv, nou gen pwojè, nou bezwen yon timoun, men se pa yon timoun n ap mete nan soufrans, se pa yon timoun n ap mete nan kalamite, se pa yon timoun n ap mete k ap doute de egzistans li, k ap di poukisa l la, poukisa nou te kenbe l, paske se yon timoun k ap fè vi l nan aparèy e se yon timoun tou chak operasyon nou menm n ap nan soufrans tou paske n ap mande tèt nou èske l ap sòti vivan, èske li p ap sòti vivan. Kounya, ok, sa se yon bagay m te di nan bouch. Pou mwen se yon bagay, se yon desizyon mwen pran. M santi m gen fòs pou m pran l, mwen pran l, epi Fabrice di m ok, nou prale, nou sipòte desizyon w. Epi nan pita lopital la rele m pou dènye desizyon nou, kisa n ap fè? Nou di n ap dekonekte l. Paske yo te wè m t ap fè retisans tout lè yo te di m, tout lè yo te di m ke pou m retire l, m pa t janm vle retire l. Kounye a yo pa kwè m si m di m ap dekonekte l epi yo di m reflechi pou sware a, demen maten vini lopital la. M fè yon grenn cho lakay mwen. Epi nan demen maten, nou prepare nou, n ale lopital la. Fè nwit lan pa dòmi, m ap priye, malgre m di m ap dekonekte l timoun. M gen espwa yon mirak ap fèt. M gen espwa kòmsi yon bagay pozitif ap pase pou timoun nan vivan. M fè nwit lan, m ap priye, m ap kriye, m ap rele anmwe nan kay la, m ap di Bondye ban m chans sa, fè pitit la gras, fè pitit la gras, fè pitit la gras, fè pitit la gras. Demen maten m ta renmen antre lopital la pou m jwenn yo dekonekte pitit mwen, pou m jwenn pitit mwen nòmal. Menm a la dènyè minit lafwa m ret la di m on bagay ap fèt. Epi n ale lopital la vre. Lè n ale lopital la, o o, lè moman pou yo dekonekte l, Fabrice ale, li kite m lopital la. Fabrice sot deyò, plede rele l nan telefòn, bagay sa, paske yo di fò nou prepare nou, paske n ap tande aparèy la fè on bri, ke yo dekonekte l. Fabrice ale kite m lopital la, m di Fabrice, e ou gason an, se pou vini malgre doulè a rèd pou mwen, m ap rele anmwe, men m p ap kite timoun nan nan soufrans sa, m p ap kite l vin pase mizè sou tè sa, kote ke yon mond deja pa bon deja, epi pou m kenbe yon timoun, pou kòmsi se aparèy mwen ki te kenbe lavi l. Se pa li menm vrèman ki egziste, se kòmsi se yon aparèy ki vi l. M di non. Tan pou m souf pi devan pou sa pi rèd, mye vo nou dekonekte l kounya. Epi Fabrice ale nan yon bagay, m pa konn yon likè store ki genlè bò lopital la, li bwè kont li, li plen tèt li, epi li tounen vin jwenn mwen anndan. Mwen, m pa ka bon anyen, m rete nòmal, sèlman m ap kriye. Epi yo dekonekte l. Aparèy la fè bri a vrèman, yo dekonekte l. Lè yo dekonekte l, wè yo di w lè moun nan pral mouri, li pi anfòm, pi bagay, pitit pi djanm. Pitit la sanble yon timoun ki gentan gen nenpòt 4 mwa. Pitit la pi djanm. Li pa t konn manje, li manje. M ba l lèt, yo fè m, jou l pral mouri a, m pa t janm gen lèt pandan 3 jou yo. Epi yo fè m, nan jou a, m gade m wè mayo m ranpli, epi yo di m, ou gen lèt, ou ka tire lèt ou pou li. Kounye a yo ban m yon ponp, m tire lèt pou li, m mete lèt la nan bibwon an, mwen ba l lèt la, li bwè, mwen benyen l, bagay sa yo. Tout lè sa l dekonekte, mwen gen espwa m nan lopital la. Anba m ap fè mal, paske koud mwen koud, e chita m pa ka kouche, se chita tout jounen. Se kenbe l sou mwen, pase tout tan avè l ap kriye, ap priye, ap kriye, ap priye. Fabrice avè m lopital la tou, manman Fabrice menm lakay kouche sou vant ap kriye, ap priye kòmsi tout moun ap mande Bondye kòmsi bay pitit la yon lòt chans. Epi, tout jounen an pase, li pase jounen an anfòm. Li te fè tout jounen nan aparèy la, e pafwa kòmsi li ka ouvè zye l, depi lè yo dekonekte l, al fè tout jounen avèk je l kale, li wè nou, nou pale avè l, nou pale avè l, nou esplike l ke nou renmen l, men nou pa vle l antre nan mòd mizè sa, nou pa vle l antre nan mòd soufrans sa, nou pa vle vi l konsa. Jan nou te prevwa vi l la, se pa sa nou jwenn, e nou menm nou vle paran l, nou kontan ke nou paran l, n ap rete paran l jiska lafen, men se pa vi sa nou chwazi pou li e nou pa bezwen repwòch pi devan pou l di nou konsa se pa t vi sa li menm li te vle, poukisa nou kite l nan vi sa. Donk apre sa nou fè nwit la avè l, m fè nwit la ankò, m fè prèske 5 jou a timoun san somèy. M fè nwit la avè l. Doktè ap mande m pou m kouche, pou m manje. M pa janm manje, se kriye, priye, kriye, priye. M kenbe l sou mwen, m ap priye, m ap priye, m ap priye chak jou. E chak tan k ap pase a tou, l ap ban m, l ap ban m yon souf. M di, woy, m pral lakay a pitit la, m pral lakay a pitit la, pitit la twò byen. Bon, nou vin tèlman wè l bon, Fabrice mande pou l al lakay avè l. Nou di nou pral lakay avè l. Yo di nou pa kwè l ap fè wout la non. Nou kwè l ka mouri nan wout la nan men nou. Nou di malgre sa, nou pral lakay avè l. Kounye a nan demen si Dye vle n fin pran desizyon pou n al lakay avè l. Nou deside Fabrice vin lakay pou l vin prepare bèso, fin prepare tout bagay. Tèlman nou wè pitit la bon. Epi nan maten, nan jou mèkredi a, li pral mouri a, nan maten, m leve, mwen benyen, m fè twalèt li, m ba l manje, bagay sa yo, epi Fabrice menm vin kite lopital la a 8 è di maten, pou l vin lakay, pou l vin prepare chanm pou bebe. Paske nou wè pitit la twò bon, nou di genlè aparèy la k t ap touye pitit la. Tèlman nou gon espwa, timoun. Nou di genlè aparèy la k t ap touye timoun nan, men timoun nan byen ge, ap detire, ap kenbe ti sison, ap gade nou. Bagay sa yo, nou panse kòmsi tout bagay oke. O, o, pandan Fabrice fin ale epi m ap fè twalèt li, m gade ti pye l. M wè pye l tou vèt, tou ble. M di kèt kè m kase. Epi m pran telefòn mwen m tcheke moun ki gen maladi ipoplastik la, kòman yo ye nan dènye minit yo. Kounye a yo fè m konnen ke w ap wè kò l ap chanje koulè. M rele Fabrice, m di l, ou pa bezwen prepare anyen lakay la non. Nou pèdi batay. Li di e vre? M di wi. M di pye l chanje koulè, men l chanje koulè. Epi l di m ebyen oke. Apre sa, depi nan reyinyon an, m te gentan di doktè konsa ke mwen vle ale an pè, san doulè, san soufrans, paske ou konnen yo dekonekte l, sikilasyon san p ap ka fèt nan kè a, l ap fè l mal. Yo di m ebyen oke, pa gen pwoblèm. Lè yo wè l kòmanse nan soufrans, y ap ba li mòfin pou mwen, pou li pa bagay. Epi vè 4 è edmi, pandan m chita m ap tande yon jèn, m ap priye bagay sa, epi m tande l fè yon gwo kri, li kriye. Epi pou m antre, m avanse bò bèso a, mwen pran l. Lè m pran l, m kenbe l sou mwen. Kounye a m kòmanse ap peze aparèy la. M ap rele anmwe, m ap peze aparèy la, paske l ap rele anmwe, l ap kriye tou, mwen menm tou mwen m ap kriye. M ap peze bouton an. Kounye a lè m ap plede peze bouton an, doktè yo vin vini. Yo jwenn m ap rele anmwe. Timoun nan sou mwen. M di, li prale, li pral ale. Doktè yo kenbe m, yo di m kouraj. Li pral ale. Kounye a yo pran l nan men m, yo di m se moman pou m prepare m, rele mari m. Bagay sa yo 4 è dapremidi. M rele Fabrice. Lè m rele Fabrice, m pa ka pale nan telefòn nan. Depi lè l te di m ap rele anmwe la, l gentan konnen se ale timoun nan pral ale, li menm tou l te nan wout pou l vini lopital la. Epi nou, yo pran li, yo ba l mòfin pou mwen, yo ba l mòfin pou mwen, li pa kriye ankò. Epi nou mete l kouche. Kidonk, yo mete l kouche, yo retire doulè a pou li. Yo di m konsa ke yo p ap ba li tout dòz la, y ap ba li detanzantan pou li bagay. Tankou e sou mòfin li ye pou li bagay. Yo p ap ba li. Kounye a yo mande m èske m vle, yo mete l konfòtab pou mwen nan lopital la. Yo di m èske m vle kòmsi pou yon pè vin batize l pou bagay, pou yo sikonsi l. M di non, m pa bezwen tout sa. Yo mande m èske m ap fè foto avè l, bagay sa yo. Sèl regrè m genyen, m te di non. M te dwe di wi m ap fè foto avè l, malgre m gen yon pakèt foto l m te fè sou telefòn nan. Donk, m pa t fè foto avè l dènye jou a. M di non, m pa fè foto. M jis m pa t gen kouraj pou m te fè foto e kriye. M t ap plede kriye sèlman nan lopital la. Epi apre sa, Fabrice vin rive nan lopital la, li te ka 5 è edmi, li fè 6 è, 7 è, 8 è. M santi m gon ti dòmi pral pran m. M di konsa, ban m al fè yon ti kouche. M di Fabrice, ou mèt gade, Fabrice, ou mèt al kouche paske ou pa janm dòmi. Mwen menm m ap veye l. Epi pandan m nan dòmi an, m tande men bagay ki pou kontwole kè l la, k ap fè kon, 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 bagay ki pou kontwole kè l la, machin sa yo pa dekonekte l. Paske ladan l pou y ap swiv mouvman kè a, lè l ap monte, lè l ap bese. Apre sa, pandan m fè yon ti kouche, m santi yon bagay pran m, voup, m kanpe. Lè m kanpe, lè m gade m wè 2 doktè yo gentan, nenpòt 3 doktè gentan sou li, nan bèso a. Epi mwen menm m pa konnen, Fabrice fè m pale. Menm Fabrice t ap kite timoun nan mouri kòmsi dèyè do m pandan m ap dòmi. M t ap pi mal, m t ap tou mouri sou kont li si l te kite sa fèt. Epi m foup m pantan. Lè m pantan, m kouri, m al pran l. M pa menm di doktè yo eskize m anyen, m pouse doktè yo, m pran pitit la nan bèso a, m pran l, m kenbe l. Lè m pran l, pandan m pran l, m kenbe l, ou konnen lè w pral dòmi epi w pantan nan dòmi an kòmsi w aji san emosyon, ou pa vrèman konnen sa w ap fè a. E de lwen m tande vwa Fabrice k ap di m, non be pa kenbe l non, pa kenbe l non. Epi foup, je m tonbe nan aparèy la. Lè je m tonbe nan aparèy la, m wè kè l k ap bese. Epi m gade Fabrice, m gade doktè yo, doktè yo souke tèt yo ban mwen, yo di m wi, it's time. Epi m kenbe l, yo di m si m vle kenbe l, m di wi, m ap kenbe l. M kenbe l sou mwen. Epi zye m nan aparèy la la. M ap gade aparèy la, m ap gade kè a k ap bese. M ap gade kè a ki pase ak san, 99, 95, 96, konsa, 94, ki rive, k ap rive jiska 0, epi m kenbe l sou mwen la. M di l pa gen doulè, yo di m non, li pa kriye, li pa gen doulè. Epi tout doktè yo vini, yo antoure nou, bagay sa. Wè yo di w lè kòmsi moun nan pèdi timoun nan, e kòmsi w gen tranche a, m santi l. Li reyèl. Paske lè kè a kòmanse desann a 50, m santi kòmsi vant mwen ap ranmase, m santi kòmsi yon bagay pran m. Epi m ale pou m al tonbe. Epi doktè yo pou yo pouse chèz la anba dèyè m, m tonbe sou chèz la. Epi kòmsi m pa la ankò, m pa konn anyen k ap pase ankò. M pa konn anyen. Sèlman dènye bagay m gen konesans de li, m tande. Dènye bagay m tande se lè machin nan fè konn l ale. E sèlman souvni sa m gen lopital la epi yo pran l, yo mete l kouche epi yo di m pase tan m vle avè l. Epi m pase tan avè l, m djaye, m rele, m kriye, m pyafe, m ponpe, m fè nwit lan, m fè prèske inèdtan anndan avèk li, avèk Fabrice, nou ret anndan avè l, nou pale avè l, nou kriye ansanm, bagay sa yo, nou pale avè l, nou gade l, m bo l, m manyen l, m mande l padon, m di l se pi bon, se desizyon mwen k ap bon pou li, m pa bezwen l vin nan soufrans sa, bagay sa yo, epi nou kite lopital la. M kite lopital la vid, avèk men m vid, avèk vant mwen vid, san timoun nan nan vant mwen, san timoun nan nan men m. Se eksperyans ki pi di m te ka fè nan lavi m. Se eksperyans ki pi di ki ka pase anndan yon relasyon. M gen pou m fè videyo si nou ta renmen konnen kòman sa te ye apre lanmò timoun nan pou koup la, pou fwaye a, kòman nou simonte sa, kòman ke sa te ye pou nou, kòman nou youn te vin arive prèske elwanye lòt paske nou chak pa fè dèy la, nou chak pa pote dèy la menm jan, nou chak pran l diferan e nou chak gen yon pèsonalite diferan ki koz ke nou prèske pa t pale ak lòt bagay sa yo, chak moun nan kwen pa yo ap fè dèy pa yo de manyè diferan nan fason pa yo. E se konsa timoun nan rantre nan vi m, li ban mwen lanmou, epi l kraze kè m l ale. Li kraze kè m l ale. M nan soufrans chak jou, m kriye chak jou, men chak jou tou m reflechi, m di pou mwen, pou fwaye pa m, pou vi pa m, pou koup pa m, selon mwen menm, antanke yon manman, ou pa bezwen renmen pitit ou paske l bò kote w sèlman. Ou ka renmen l de yon lòt manyè, ou montre lanmou an de yon lòt fason, retire l nan soufrans ke li pral rantre etènèlman jiskaske li rantre anba tè a, ou reziye w, ou retire l nan soufrans lan, ou menm ou viv soufrans lan pou tout tan w rete pou viv sou tè a. Se la ke mwen mete fen a videyo a, m espere ke nou enjoy ti videyo a, pa ezite abòne, kòmante, pataje. Mwen di w mèsi paske w gade, mèsi pou tan w e a trè byento pou yon pwochèn videyo.